Kòm youn nan vil ki pi divèsifye nan Massachusetts, Brockton te ofri fanmiy Alix Gaillot ak anpil lòt moun yon kote yo ka rele lakay yo. Non li se Alix Arthur Gaillot, kandida pou Brockton City Council at Large. Nou se Brocktonian. Nou nan kous sa a paske nou gen anpil preyokipasyon menm jan ou genyen l pou tout vwazen w yo. Jou eleksyon an se 7 novanm 2023. Alix Gaillot mande w ak imilite pou vote pou li pou l ka reprezante vil nou an. Alix Gaillot pral travay darachpye pou l bay transparans nan tout vil la ak pi bon edikasyon pou timoun nou yo, gwo opòtinite lojman pou granmoun aje yo ak Brocktonyen ki nan nesesite, an menm tan pote bon jan sekirite pou anviwònman nou an ak bon enfrastrikti. Alix Gaillot se yon bon medyatè akonpli ki ka pote inite nan divès distri. Li pral goumen chak jou pou l kenbe pwomès li yo. Se poutèt sa, li lè li tan pou n vote pou kandida ki ka reprezante nou valableman. Si w ta renmen gen plis enfòmasyon sou kanpay Alix Gaillot, oubyen ou bezwen woulib pou al nan biwo vòt la, rele nan 774 381 16 87.